Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen lakay nou a yon bèl resèt ki se resèt pate lakay. Gen anpil moun ki konsa k rele bon tan pate kòde. Jodi a mwen prezante nou kòman nou kapab prepare yon bon pate kòde. Epi m ap di nou mèsi chak moun ki gade li la. M swete nou abòne epi pataje avèk zanmi nou pou ka plis konnen kòman pou yo kapab fè bon jan pate kòde. Ok, m ap prezante nou bò isi an la, n ap gade la m gen fasad mwen la deja. Ki gentan gen tout bagay li, vitamin ladan. M gentan prepare li, w ap wè li kapab gen zonyon, li gen piman dous, li gen aransò avè li tou. Se aransò a k an premye, m fè pou m mix li, pou m mete tout bagay yo avè li. Ou prale pa bò isi an la, m gen ze bouyi mwen, ze bouyi mwen, m gen hotdog mwen. Sa vle di ke m gentan pare, m al fè bon jan pate kòde an. W ap gade pa bò isi an la, n ap gade farin mwen. M gen farin mwen la, nou ka wè kòm farin mwen byen bat. Li gentan byen rale. Sa vle di ke se avèl ke mwen itilize, m pral fè pate an. Avèk nan farin nan, farin nan lè m ap bat li, m bat li avèk dlo sèl, bè, epi lwil mwen, epi m byen mete bon ti sizan mwen ladan pou fè pate, farin nan byen gou. Nou kapab wè jan pate an, jan farin nan, sa m fè, jan pate an, jan farin nan byen lage, li byen woule, m byen pare li avèk moul mwen. Mwen pral kòmanse pou m kapab montre nou kòman ke m pral mete farin mwen pou m al fri li, pou m al ranche pate mwen pou m al fri li. N ap swiv avè mwen, ok guys? Swiv avè mwen pou m ka montre nou kòman ke m pral bay farin nan. La m gade la, nou wè m pran moul lan, mwen pase ti lwil sou li pou kisa, pou farin nan pa tèlman kole sou li. Lè m ap al ouvè li pou m ka mete pate, pou m ka mete fasal la avèk engredyan anndan farin nan pou m ka fèmen li, pou m ka bay, pou m ka ba li steam jan konnen wè yo konn fè li nan pate Ayiti yo. Bon jan pate kòde lakay. Swete nou guys, se yon bon pate, mete bon piman, bon ti zonyon, bon ti piman dous sou ladan. Ou fè l byen gou, ou mete, si w vle ou ka mete ti kal pa tomat ladan, oubyen mete ragou, mwen menm se ragou mwen itilize pou m fè, pou mwen mete, pou m fè afè m gen bon ti koulè ladan li. N ap gade la, m pral pran farin nan. Mwen koupe mezi farin ke m ap bezwen an. Epi m depoze l la. Mwen pran farin mwen. Mwen ouvè li. Nou kapab ap swiv la, epi nou kapab wè kòman m pran pate an. Pandan m pran pat lan, m pran pat lan mwen byen ouvè li. Pou m ka mete engredyan yo ladan li. Pou m ka fè farin nan byen rilaks li, pou l ka byen chita, pou ka wè kòman ke pate an pral byen fèmen kò l lè engredyan anndan li. Kounye a, mwen prale, m pral ajoute hotdog mwen. M ajoute hotdog la. Poukisa se hotdog la m mete avan? Paske se pou, paske konnen hotdog la, m pa bagay li, ke m konn just fri li, epi avan sa bagay. M pran ze mwen. Mete ze mwen. Mwen jis mete l chita nan sentè a pou lè w vin pou fèmen, pou ka byen fèmen li. M pran ti fasal la. M pran fasal la, m mete ladan. Sa se fasal aransò a. Li gen piman, gen tout vitamin ladan nèt. Bon jan magi, bon jan bagay ladan li. Gen bon jan sizann ladan li. Kounye a la, m pral pran farin nan, m pral pran pou m fèmen pate a. Pate an, farin nan ti jan fò, ti jan mens, pa twò près, pou ka jwenn pou viv yo ka byen, pou yo byen ka kwit. Pou engredyan k anndan yo ka jwenn bon grès, pou yo ka byen fri. M pran li, m fèmen li la. Ou ka fè mezi gwosè ou vle. Ou ka fè mwayen, ou ka fè mwayen, piti, e ou ka fè gwo. Mwen menm, m just fè l paske se pou lakay mwen. M ap fè li, m fè l nan mezi ke nou vle manje li. Kounye a la, n ap gade, m pran fouchèt lan, m mete fòm ladan li. Anpil moun Ayiti, anpil moun konnen sa ke k ap pase la. Lè w ap gade, lè w ap fè bon jan pate kòde, ou wè fò w mete bon ti dizay w ladan. Epi ou vini, ou fè, ou pran ti pike tèt lan pou ka fè fòm yo bèl ti dizay anlè li. Kounye a, m pral leve pate an. M pral leve l la, nou kapab wè pate an byen fèmen. Kounye a la, m ap al fè yon ti vire bò an pou m ka fè l nan de say. Kapab gade farin nan, ou wè kòman li ye. Li pa li byen bonbe, li pa tèlman foule, li pa gen anpil farin ladan l. Mwen lè farin mwen byen mens pou pate an byen fri, pou fri sèk. Gen moun ki renmen sèk, gen moun ki renmen medium. M pran l, m lage l nan lwil mwen, lwil mwen cho. M lage l nan lwil mwen, sa vle di ke li pral fri. Nou kapab gade nan lwil la kòman ke l chita pou l al fri. Jan w gade la, nou gentan wè kòman pate an gentan fin prepare, gentan fin kwit, nou wè kòman l byen bèl. Li vrèman bèl paske sa fè li rete, li pa tèlman mawon jòn, but li sèk paske lwil lan frèch. Son li frèch, e wè kòman li byen sèk. Ou kapab byen gade, li byen sèk la. Bon jan pate, ou vire la, w ap gade, ou wè do li. Pate an byen fri, li byen sèk. Se menm ti dizay sa yo m te fè ladann nan. N ap kontinye swiv avè mwen pou m ka montre nou lòt pate yo, kòman pral soti. N ap gade la, lòt pate yo nan fwaye an, y ap byen fri. Pate yo byen bèl. Sa m mete li, n ap gade. Bon jan pate kòde lakay. Pou m ka montre nou kòman anndan pate yo ye, byen kwit. M ap koupe sa pou m montre nou, wè. Pate an, wè kòman kouto a rantre ladan. Sa vle di ke pate an pa gen farin kri anndan li. N ap gade la, nou wè pate an byen kwit epi byen mens. Sa vle di ke nou wè kòman anndan pate an, li juicy. Li gen bon sòs li anndan, li byen gou. Jan n ap gade la, n ap wè ke pate yo la ap fri. Pate mwen ap fri la. Mwen pike li. Fò pike l pou lwil la, pou lwil cho a ka byen kwit anndan. Jan ke m di nou deja. N ap gade wè kòman pate a vrèman bèl. Pate an byen bèl. Li byen pike. W ap voye jou pa bò isi la. M gen de twa la ki la deja. Bon jan pate kòde lakay. Se sèl lakay sèlman m jwenn bon jan pate sa yo. Men se moun ap fè pate. Se lè w fè pate ayisyen epi w ap jwenn bon pate. Kounye a m pral fèmen pate a, nou kapab wè farin nan vrèman mens. Nou wè dwèt mwen anba li. Nou ka wè dwèt mwen anba li pa près, li fen. Kounye a m fèmen li. Kounye a la m fèmen pate, m fèmen pate. Pou mwen prepare li, pou mwen mete li pou l fri. Mezanmi, si nou ta pate sa, nou ta goute l, mezanmi, se pa ti koze. Bon jan pate lakay. Pate an vrèman bon, li mens. Nou kapab gade, nou wè ze an, nou wè ke pa farin bay, pa farin ke bay manje, bay manje yon bon pate mens. Se pa farin tankou w ap wè boul farin yo. Pate an lè w mete nan bouch ou, se fann pap. Se konsa l fè. Li fann. Mete ti dizay mwen ladan. mete ti zizay mwen ladan. Kounya la, n ap gade la, pate an, kòman l bèl. Nou kapab wè, m retire pate m nan lwil lan. Se sa m pa leve akwayè a pou m ka montre nou kòman ke lè m mete l nan lwil lan, kòman l sòti byen bèl la anndan lwil lan. Nou wè, m depoze l lan. Wè li? Pate mwen byen bèl, wè. Nou wè pate a gen bèl dizay, gen mwen, li byen fèmen, li pa ouvè. Se konsa pate an fèt. M swete ke tout moun k ap gade videyo a, yo renmen videyo an. Epi yo share li, yo pataje li avèk zanmi yo, pou yo ka wè kòman ke yo fè pate ayisyen, bon pate kòde lakay. M ap di nou mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo an, epi ki pral pataje, ki deja abòne avèk chanèl lan, a chanèl YouTube nou ki se Ginger. Pase yon bon sware, epi pa bliye pwoteje tèt nou tou avèk bagay kowona. Mèsi bokou. Sa se pate lakay. Bon jan pate lakay.